Sa fè anpil tan, anpil moun ap ekri m di m ke y ap plede fè rèv chak jou, chak jou yo fè rèv. Gen moun ki konn menm ekri m di m, Mèt JB m tèlman fè rèv, ou konn si m chita la m fè yon ti kagou m fè nenpòt 2, 3, 4 rèv. Donk, m jwenn anpil moun ki pale ansanm avèk mwen de sa. Enben, jodi a m chwazi fè yon videyo ankò pou m fè yon ti pale de zafè fè rèv dri a. Donk, gen moun ki fè rèv, ki fè rèv, ki fè rèv 2, 3 fwa nan yon semèn. Gen moun ki pa fè rèv chak jou. Men gen moun ki fè rèv chak jou, chak jou, chak jou, chak jou ki leve. Gen moun depi l piye tèt li sèlman, de je l fèmen, li fè rèv. Donk, jodi a nou fè yon ti chwazi pale de sa paske nou jwenn plizyè moun. Maten an menm, nou jwenn moun k ap di nou sa. Donk, m di bon, m ap fè yon emisyon sou sa, e paske m jwenn twòp moun ap poze m kesyon sou zafè fè rèv lan. E m salouwe nou tout, se Mèt JB Hassani ki antre lakay nou avèk yon nouvo emisyon. M remèsye ou menm ki toujou kite yon kòmantè, ki toujou pataje lyen videyo yo. M remèsye ou ki toujou like, ki toujou abòne a chanèl la. Mèsi a ou menm, lanmou pou ou. Donk, nou konnen bagay zafè fè rèv la gen plizyè kategori ladan l. E m fwa pase m te fè yon emisyon kote ke lè w fè rèv pafwa se de mesaj yo pote ba w. Men lè w ap plede fè rèv chak jou, chak jou, chak jou ankò, sa ap ankò pa vin mesaj, yo fè w tounen yon mesaje. Ok? Yo fè w tounen yon mesaje. Pafwa w ap fè rèv, ou ka fè rèv 2, 3 fwa, 4 fwa pa semèn. Se de mesaj ke espri yo pote ba w atravè rèv yo. Men lè ou wè w ap plede fè rèv chak jou, chak jou, chak jou ki leve w ap fè rèv. Donk, an nou di si ou pa jwe bòlèt. Pa egzanp, nou konnen moun ki jwe bòlèt yo fè rèv chak jou. E si yo pa fè rèv, yo pral mande 2, 3, 4 lòt moun ki pa fè rèv pou moun nan chache yon kote pou l amize l, pou l jwe bòlèt. Papa m konsa. Donk sa se eksperyans. Papa m konsa, papa m si l leve depi w wè l fè 4 è di maten, ou tande papa m ap esplike manman m rèv li fè. E si l leve tou l pa fè rèv, ou tande l ap di manman m, tatay ou pa fè rèv e aswè a. Ou tande l ap mande tout moun nan kay la si yo pa fè rèv. Paske fòk li jwenn yon rèv ki gen yon bagay ladan pou bòlèt, li menm pou l al jwe afè l. Ou konprann? Donk sa vle di bòlètman yo konsa. Men lè ou menm ou pa jwe bòlèt, ou pa jwe bòlèt, epi ou rèv, ou leve chak jou, rèv. Ou kouche kounya la, pandan jounen an, rèv. Ou sou biwo travay ou, yon ti dòmi pran w pandan 2, 3, 4 minit, rèv. Lè sa se pa mesaj yo vin pote ba w, men se ou yo fè tounen mesaje a. Ok? Se ou espri yo fè tounen mesaje a. E se pa san rezon ki fè w ap plede fè rèv, rèv, rèv konsa. Ou gen dwa gade ou te fè yon rèv avan yè, ou retounen ou refè l ankò, ou refè l ankò, ou refè l ankò, ou refè l ankò. Ou gen dwa gade ou te fè yon rèv ane pase, sa gen 2, 3, 4 mwa, ou gade ou refè menm rèv sa. Se paske ou gen yon mesaj pou w pote. Petèt ou ka inyore sa. Ok, ou ka inyore mesaj k ap pase atravè rèv yo. E m toujou di nou sa nan rèv yo, fòk nou byen dechifre yo, dekòtike rèv yo. Se pou sa mwen menm gen de moun ki konn ekri m yo esplike m yon rèv, epi m di kote sa moun nan pa ka konprann la. M wè l twò fasil. Epi m jis pa reponn moun nan. Men m konsyan ke m konn fè mal. Paske mwen menm se chak jou m jwenn dè dizèn de moun ap esplike m rèv yo fè. Ok, ap esplike m rèv yo fè. Gen sa m reponn, gen sa tou, bon m konn santi m bouke, m pa ka reponn tout moun k ap ekri. Men m di nou sa, anndan rèv yo, lè nou fè yo, fòk nou gade koulè, kote nou ye, lye yo, espesyalman nan rèv yo. Gade lye yo. Gade sa ansanm de aktivite n ap mennen nan rèv yo. Gade sa yo nou anbrase nan rèv yo. Èske se moun? Èske se bèt? Èske se anviwònman? Ok? Gade sa k, gade reyalite rèv lan. Èske rèv lan gen yon pati byennèt ladan l? yon pati pozitif ladan l? Èske l gen yon pati negatif ladan l? Si l gen yon pati pozitif, poukisa? Si l gen yon pati negatif tou, poukisa? Èske rèv sa a baze avèk koze espri? Èske rèv sa a baze avèk koze anviwònman, koze zafè vi m? Èske rèv sa se pou mwen? Èske rèv sa se pou lemond? Èske se pou Ayiti? Èske se pou komin kote m ap viv lan? Èske se pou fanmi? Èske se pou zanmi? Ou wè tout sa yon rèv gen la, kapab gen ladan l. Donk, gen nan nou ki fè rèv yo, rèv la vini kontresans. Pa egzanp, ou gen dwa fè yon rèv, epi ou wè m bèl nan rèv la. Nou konn tande anpil moun di depi w wè yon moun pwòp li bèl nan rèv, se mouri l pral mouri. Men poutan li konn pa konsa, paske tèt nou chak pa menm. Ok, tèt nou chak pa menm. E se sa k fè m tou, m konn eseye di nou pa kopye moun. Paske lentèlijans lan, li nan wout ou. Limyè an, li nan wout ou. Konnen an, li nan wout ou. Ok, donk men si w tande mwen m di, depi m fon rèv, m wè entèl bèl, ke se mouri la, moun la pral mouri. Oubyen l pral pase move moman. Donk, ou pa ka al fon rèv tou wè yon lòt moun bèl, epi pou pou entèprete l menm jan ak pa m lan. Non, ou pa gen dwa fè sa. Kounye a ou menm lè w fè rèv pa w la, ou wè yon moun bèl ladan, ou pral gade kijan sa ye, moun nan ou reve nan rèv la, èske ou rekonèt li? Enben si w rekonèt li, ou gen dwa pa vle esplike l rèv la epi w pral swiv kisa ki rive moun nan. Èske vrèman jan w wè moun nan bèl nan dòmi an, tout bagay ale konsa pou li? Oubyen èske se yon devèn ou wè moun nan vin genyen? W ap konprann reyalite rèv ou an. E lè sa a, atravè yon rèv, ou ka vin konprann reyalite dot rèv. Ou ka di tèt mwen, enben lè m fè yon rèv, rèv la se kontresans li ye. Sans mwen wè l la, li pa sans sa vre, si m wè pwòp, se sal li ye nan je klè, e si m wè sal tou nan dòmi an, se pwòp li ye nan je klè. Si m reve m gen lajan, oubyen m reve entèl gen lajan, se mizè li pral genyen. Si m reve l gen mizè tou, li pral gen lajan. Sa a, gen moun ki fè rèv kontresans konsa. Men gen moun ki fè rèv dwat. Li reve yon aksidan fèt pandan l pran lari a, epi pandan l soti vre pandan jounen an, aksidan an fèt devan l. E se sa k fè m di nou, ou pa gen dwa imite moun nan fè koze fè rèv. Donk, ann nou rete andan sijè an, ki se fè rèv chak jou. Nenpòt fèmen ou fèmen je w, ou fè rèv. Donk mwen redi w sa ankò, lè ou wè ou konsa, lè sa a, espri an se pa mesaj yo vin pote ba w sèlman, men ou menm yo fè w tounen mesaje. Sa vle di, ou konekte tèlman a kòsmòs lan, ou vin sansib. Konn tande moun yo di w sansib a la gajèt. Donk ou vin sansib, tèt ou vin sansib. Etensèl limyè ki nan ou yo, sous enèjetik ou yo, yo vin sansib depi je ou fèmen sèlman epi kò astral ou an transmèt mesaj ba w. Li fè w tounen yon mesaje. Kounye a la ou menm, se ou k pral gade kijan w pral dekòtike rèv yo. Èske ansanm de rèv w ap fè yo, ou wè reyalite a ladan l vrèman? Èske ansanm de rèv w ap fè yo, ou pa wè reyalite? Ok? Ou gen dwa fè rèv, epi tèlman rèv yo kòde, ou pa ka konprann reyalite yo. Men poutan, se ou menm ki dwe jwenn reyalite yo. Paske ou gen dwa fè yon rèv, ou esplike m li. Epi m di w, men kisa mwen m panse ladan. Epi ou pa kontante de sa m di w la, non. Se pa san rezon ki fè ou pa kontante. Se paske reyalite rèv la gentan andan w deja. Men pou ou menm pwòp pou a tèt ou, ou pa konekte avèk tèt ou, ou pa ka konprann si reyalite a nan ou. Ou di, a, mèt Djibe di m sa deja. M pa kwè nan sa mèt Djibe di m lan. Epi ou jwenn yon lòt moun ki di w, a, monchè rèv ou an, men ki jan m wè l. Epi lè w gade ou di, o, vwala. Se konsa tou mwen m te panse l. Ou di, a, ou tonbe aplon. Men, se pa moun nan ki ba w reyalite vre non. Reyalite a te deja nan ou. Limyè a te deja nan ou. Enben, se sa k fè m ap di w, si w ap plede fè rèv chak jou, chak jou, chak jou, ou dòmi ou fè rèv. E m gen de zanmi m ki konn make rèv yo. E tankou maten m gon zanmi m ki di m mèt Jimmy, m te konn ekri rèv yo, m ekri twòp rèv, m pa kapab ankò. Se pa san rezon. Se pa san rezon ki fè kòsmòs la li menm li pase pa ou menm pou l ap transmèt mesaj sa yo, pou l fè w tounen yon mesaje. Donk lè l fè w tounen mesaje a, ou menm tou dwe transmèt mesaj yo. Si se nan tèks ou ka ekri pou fè pase mesaj la, fè pase l. Paske rèv sa w fè a ka vin yon reyalite. Imajine w ou fè yon rèv, Ou fè yon rèv epi ou wè Ayiti bèl. Ou wè tout bagay ap byen mache. Epi ou wè tout moun anfòm nan peyi a, tout moun ap jwenn travay, ou wè touris ap antre. Yon egzanp, ou fè rèv sa jodi a, apre kèlke jou ankò, ou retounen ou fè rèv la. Apre 2, 3 jou ankò, ou retounen ou fè rèv la. Men se enpòtan, kòm nou konnen rezo sosyo sible moun anpil, se enpòtan pou tweet yon mesaj pou di, nan pwochèn ane k ap vini, m espere yon Ayiti meyè. La, ou pa bezwen al ekri di moun ke m te fè tèl rèv oubyen m fè tèl rèv, m wè Ayiti ap tèl jan, tèl bagay, ou konnen yo ka bòykote w konsa. Ou konnen Ayisyen ka kouri dèyè w konsa. Men, ou anonse ka gen yon ale mye. Paske ou wè ou fè yon rèv, oke, ki eksplike sa a plizyè repriz. E se yon mesaj ke yo menm y ap kòsmòs la transmèt ba w pou l fè ou pase a plizyè lòt moun. La ou pa kab kenbe mesaj sa yo pou kont ou. Paske ou gen dwa travèse epi Ayiti vin mye vrèman, kenn moun pa t konnen si te gen yon moun konsa ki te wè klète sa. Hein? Kenn moun pa t konnen si te gen yon moun ki te wè klète sa. Pa egzanp, ou reve Mèt JB plizyè fwa, ou reve Mèt JB fè aksidan. Ou fè rèv sa plis 3, 4 fwa. Epi ou pa janm rele Mèt JB di sa, ou mechan. Ou mechan. Menm si ou pa rekonèt Mèt JB, se sou rezo sosyo ou konn wè Mèt JB, se pou ou ekri m, kite yon mesaj pou Mèt JB. Mèt JB kòman ou ye, bonswa. Mwen se entèl. M ap plede reve w a plizyè repriz. Men 2 rèv m fè sou ou, men 3 rèv m fè sou ou, men kijan m reve w. Antouka, m pa konn anyen, e pridan. Bon, ou gen dwa pa vle esplike m rèv yo. Oke, paske lide w, limyè ki nan ou an gen dwa pa pèmèt ou esplike m rèv la konsa. Epi, men ou ka tire m yon tori a. Ou ka jis di Mèt JB, e m reve w plizyè fwa, wi, men sa pa enpòtan m esplike w rèv yo, jis m ap di w pridan. Eseye pridan. Ou ka di m sa. La, lè w transmèt mesaj lan, ansanm de espri yo ki ba w mesaj sa w transmèt li a mwen menm lan, misyon an fèt. Mesaj lan pase. Misyon an akonpli. E misyon an pral kontinye fè wout li. Paske mwen menm m jwenn mesaj lan, m pral pridan vrèman. E pou pa panse bagay la te ka rive m vre. Men akoz m ap pridan nan tout sa m ap fè. Epi m pa gen anyen negatif ki rive m. Oubyen m vin gon bagay negatif ki rive m, m di, a, yo te anonse m sa. Petèt m pa t ka konprann, men m te jwenn yon moun anonse m sa. Donk, sa vle di lè n ap plede fè rèv yo chak jou, ap plede fè rèv, se dekòtike rèv lan, mete rèv lan sou tab, si w wè w pa ka sonje l, ekri rèv lan, oke, ekri rèv lan, record rèv lan, epi yon lè pran yon ti tan tande l oubyen gade tèks ou te ekri an, w ap jwenn repons lan la. Pa gen moun ki fè rèv ki pa ka dekòtike l. Sinon w p ap fè rèv la. Si ou pral fè yon rèv ou pa ka dekòtike l, se pa ou k ap fè l. Se yon moun k ap fè rèv la pou ou k ap vin esplike w li. E depi moun nan vin esplike w li, w ap gentan wè tout sa pou wè ladan l. W ap gentan wè tout sa k bon, tout sa k pa bon ladan l. Nou yonn pa fèt sòt. Nou yonn pa fèt ak lespri tou. Oke? Nou yonn pa fèt sòt, nou yonn pa fèt ak lespri. Men sèl sa m konnen, nou tout fèt ak limyè. Kidonk, limyè nan nou tout. Pozitivite nan nou tout. Si ou menm, w ap plede fè rèv ou yo, w ap plede panse negatif, se sa k ap vin jwenn ou. Si w ap plede fè rèv ou yo, w ap plede panse pozitif tou, se sa k ap vin jwenn ou. Si y ap transmèt ou mesaj, y ap transmèt ou rèv, si espri zansèt yo, lwa yo, gad yo, tout fòs ki antoure nou yo, espri kosmik yo, kòsmòs la an swa, ap transmèt ou mesaj pou fè pase a peyi a, a lemond, a yon zanmi, a fanmi, a ou menm tou, ou menm ou inyore sa, sa se ou. Sa se ou. W ap peye konsekans lan e w ap retounen avèk misyon an. Paske nan antikite, nan tan zansèt nou yo, li te konsa gen moun ki fè rèv espesyalman pou kominote kote l ap viv la. Gen moun ki fè rèv tou espesyalman pou fanmi li. Gen moun ki fè rèv tou espesyalman pou yon kominote. Pa egzanp, lè m di yon kominote a, pa egzanp, nou konnen lontan te gen de tribi, te gen wa, te gen rèn. Pa egzanp, gen moun ki la se pou l fè rèv a wa a sèlman. E se pou l esplike sa k pral pase, sa k pral genyen. E rèv sa yo toujou soti reyèl. Nou gen de moun konsa omilye nou jouska jounen jodi a. Ok? Nou gen de moun konsa omilye nou ki ap fè de rèv ki ka di men kijan peyi a pwale nan 2, 3 zan ankò. Nou gen de moun ki wè klè nan rèv yo ki ka di men kijan peyi an pwale nan 2, 3 jou. Men kijan lemond pwale nan 2, 3 ane ankò. Nou gen de moun ki ka fè rèv ki ka di pwal gen tèl ouragan, pwal gen tèl tanpèt. Nou gen de moun ki ka fè rèv ki ka di ane sa rekòt jaden pap bay. Ane sa rekòt jaden ap bay. Nou gen de moun ki ka fè rèv ki ka rele w, ki ka di w pa soti maten an, paske si w soti w ap frape ak danje. Nou gen de moun konsa nan milye nou. Nou gen de moun tou ki la ki disponib tankou m pou dekòtike rèv espirityèl nou yo. Mwen menm se sa m fè. Men m tèlman gen moun k ap esplike m rèv, bagay yo makawon nan men m. M te eseye mete yon klas kanpe, ok, m te eseye mete yon klas kanpe men sa anpire paske moun yo pa konprann travay m ap fè a. Ou konprann? Moun nan yo plis wè lajan ke travay oubyen sèvis ou ap rann li an. Li plis panse a sa. Donk, se sa m te vini esplike nou nan ti bote emisyon sa a. Lè w ap plede fè rèv chak jou, chak jou, depi w dòmi ou fè rèv, ou s on mesaje. Fòk ou fè mesaj yo pase. Fòk ou fè mesaj yo pase. Kit ou t ap fè rèv pou fanmi, pou zanmi, pou pitit ou, pou mari ou, pou tèt ou, eseye dekòtike yo, esplike moun yo. Si w ap fè rèv pou peyi w, pou kominote w, pou lemond, fè moun konnen rèv yo, fè yo pase. Fè mesaj yo pase. Sa enpòtan e se lè sa a w ap wè ou kòmanse devlope entèlijans ki nan ou a. W ap wè ou kòmanse devlope limyè ki nan ou a. E lè sa a ou pral jwenn plis mesaj wi. Ou pral jwenn plis mesaj e ou pral jwenn yo tou avèk plis bon sans, plis klète, plis limyè. Ok? Donk pa kache sa w ye. Pa pè de sa w ye. Ok? Pa kache sa w ye, pa pè de sa w ye. Ok? Donk se mesaj sa mwen menm m te vle fè pase andan emisyon sa. Youn nan bagay m ap note nan emisyon sa a, souple, moun k ap plede ekri m yo, depi w pa ka idantifye w lè w pran nimewo telefòn mwen pou w ekri m. Dayè m mete nimewo telefòn nan, m pa ekri, m pa mete l pou m di nou m konn fè wanga. M mete nimewo telefòn nan, se pou si ou vle kotize ansanm avèk mwen nan pwojè vodoun ke m gen, ki an kou a, ok, si w vle bay patisipasyon w, oubyen ou vle ban m yon patisipasyon pou chanèl YouTube la, oubyen pou albòm mwen an, donk sa ka rive ou pran nimewo telefòn nan ou ekri m. Ou gen dwa toujou gen yon bezwen tou, ou ekri m nan nimewo telefòn nan. Ou gen dwa toujou anvi fè yon anga tou, ou ekri m, men mwen m pa fè piblisite pou sa. W ap ekri m, w ap prezante w nòmalman, Mèt JB mwen se entèl, m pran nimewo telefòn ou sou YouTube la, m bezwen yon sèvis nan men w. Depi w gentan di m entèl, mwen menm m gen tout pòt bouch mwen pou m reponn ou. Men ekri m, ou lage yon mesaj voup nan kòlèt mwen si w pa menm di m kiyès ou ye, m p ap pèdi tan reponn ou. Ok? Lage avèti, pa tiye kokobe. Nou konnen m renmen nou anpil, menm jan nou renmen m lan. Ayibobo pou nou tout, se te Mèt JB Hassani, limyè pou ou.